allez-vous? Bon, jodi a, mwen vini avèk yon bon ti resepi pou nou. Ok? Jodi a, nou pral aprann fè yon ti diri djondjon byen gou e avèk kou dend. Dakò? Men kounye a, fin lave li, m pral mete yon ti sitwon pou mwen byen netwaye l, pou mwen byen lave l. M pral fwote l avèk sitwon pou li pa gen ankenn sant vyann, ankenn sant santi di. Ok? Fò nou fè sa wi. Si nou fè sa, ban m yon like epi comment, ekri yon ti kòmantè anba videyo a pou nou di m èske nou fè sa. Si nou fè sa, oubyen si nou itilize lòt bagay pou nou clean vyann nou. Paske mwen, m konn itilize lòt bagay pou mwen clean vyann nan. M konn itilize sitwon avèk lòt bagay. Kounye a, lè m fini bagay, lè m fini fwote l avèk sitwon, m pral rense li ankò pou m kapab retire, you know, tout dlo sal ki soti lan vyann nan, you know, tout sa ke m t ap retire yo avèk sitwon an. M pral lave li ankò, rense li ankò yon dezyèm fwa. Oh, bout vyann sa tonbe. Li pa t vle rantre, li pa vle m al kuit li. Kounye a, mwen pral mete ti dlo sitwon m te mete apa, m pral mete ladan li. Epi m te fè yon epis byen gou. M te jis melanje yon pakèt epis. So, m ap mete yo tout ansanm nan vyann nan. Jan mwen montre nou, mwen kite yon men pwòp e yon men sal. Men sal lan, se li menm m ap itilize pou m asizone vyann nan, pou m rantre epis yo ladan l. E lòt men an rete la si m bezwen lave men m, si m bezwen pran yon bagay, 'cause mwen pa vle mete men ki gen epis lan tout bagay. Kounye a, m ap lave men m. So m te itilize men pwòp lan pou ouvri wobinè an. Kounye a, mwen pral mete yon ti plato chofe. M pral limen fou an. Mete yon ti chap plato chofe, mete lwil ladan li. Ok? N a tann pou li cho. Lè lwil lan byen cho, kounye a ou pral mete vyann yo ladan. Men, ooh, gade kòman bagay lan bèl. Bèl ti koulè. M poko menm ba l koulè menm li gen bèl ti koulè. Kounye a, lè m fri, sa se kou kodenn nan. Kounye a, l ap fè yon ti fri, you know, pa fri, you know, bagay non, but jis pou ba l yon ti koulè. Jis pou ba l yon ti koulè plis pase sa l genyen. Ooh, gade kòman vyann yo bèl, byen asizone, byen lave. Moun sa k pral manje manje sa, m pa ka tann. M gentan wè l ap santi bon. Kounye a, lè yo kòmanse fè yon ti fri, you know, ou vire yo pou yo pa boule. M kwè m kòmanse vire yo twò vit, but ann gade, n ap swiv. Pou moun ki te panse m pa t konn fè manje yo, ha ha ha, nan figi nou. Ooh, gade, gade bèl ti koulè, gade, gade. Ooh, manje sa pral soti bon. Kounye a, lè l fin fè yon ti fri, m pral kouvri li, konnen, pou l kòmanse kuit, ok? Kouvri l pou l kòmanse kuit. Ooh, bagay lan bèl. Maybe I was excited. I was too excited. M ap vire vyann nan, vyann nan poko menm fè yon ti fri. Si tèlman m kontan. Kounye a gen yon sòs ki pou, li pa gen epis ladan l, men se yon sòs yo fè pou si w bezwen bay vyann ou plis koulè, si w vle li, you know, plis nwa, ou mete li ladan l, epi ou vire vyann yo ladan l, epi l ap bay vyann nan koulè instantly. Men ou kapab mete sòs sa nan tout bagay, ou kapab mete l nan vyann, ou kapab mete l nan si w ap bake anba fou an, ou kapab mete l nan tout bagay, 'cause li pa gen epis ladan l, li jis yon sòs yo fè pou bay bagay koulè, pou bay vyann koulè. Sa se dlo epis lan ki te rete lan kivèt lan. M pa t jete epis ki lan kivèt la non, m pa egare non. Kounye a, mwen mete yon ti dlo tou piti ladan l, lan kivèt lan ke m te asizone vyann yo, ki gen epis lan. Kounye a, mwen vide dlo an ladan l. Ou wè, m pa plen dlo. Yon ti piti dlo, because l ap bay dlo. Kounye a, diri an. M mete lwil la cho kounye a, m tache baby lima beans. Kounye a, m pran, yo vann yo tou frozen lan frijidè makèt yo. Kounye a m fri l. Epi, m pran zonyon, m ap koupe zonyon. Lè m fin retire po a, kounye a m fè yon ti rense li. Kounye a, m ap koupe l. Kouto sa si tèlman file timoun, se konnen nou pa konnen. Pa bezwen anpil zonyon, 'cause se jis pou bay pwa yon ti gou. Kounye a, mete l nan ti bòl la. Kounye a, m pral pran piman dous la. Wè, bèl piman dous! Bèl piman, piman vè. M rense piman an. Kounye a, m pral koupe l. Lè m fin koupe l, kounye a m pral pran li, mete l nan ti menm ti bòl mwen mete zonyon an. Kounye a m pral pran pwawo. Pwawo a, m koupe dèyè a, m koupe moso lan ti tèt lan, moso lan fèt tèt kote fèy yo ye an. Kounye a m lave l, m retire premye po an, kounye a m pral koupe l. Gen moun ki rache tout fèy lan jete, but mwen pa rache tout fèy lan jete paske mwen, pou mwen menm, mwen wè ke li bon. Kounye a m pral pran lay, sa se lay yo vann tou kale, yo vann nan makèt lan. So mwen pran lay lan, epi m ap koupe l. M kwè m te pran apeprè 3 ou 4 tèt lay. Ti lay. Kounye a, m pral pran tout sa yo, m pral vide nan pwa a. Kite l fri. Pou pwa a fè yon ti fri. Wè, m fri tout ansanm. Sa se lay lan. Fri tout ansanm. E nou pa oblije okipe w de piman yo avèk zonyon yo ki twò gwo, paske, you know, plis y ap kuit, se plis y ap vin pi piti e y ap kraze. So, kounye a, fè w kite l ti fri. Nou konn fè sa tou? Oubyen si nou gen yon lòt fason nou fè, nou kuit pwa nou anvan nou mete l nan diri. Sa ki kuit deja ki lan frizè magazen yo, wi. Si nou konn fè l yon lòt jan, fè m konnen. Kounye a, sa m renmen fè, m renmen kraze lan ti pwa yo. M pa kraze tout, but m kraze lan ti pwa yo. Sa ban mwen, tankou lè w ap manje diri an, ou pran gou pwa a lan diri an. Sa vle di ke ou pa oblije manje grenn pwa a avèk diri an pou pran gou l. Li bay diri an gou pwa a. I mean, Pou mwen menm, se sa mwen wè. Gen dwa se jis lan panse m li ye, but pou mwen menm se sa mwen wè. So mwen renmen fè sa. Mwen renmen fè yon ti kraze ti pwa tou piti. Kite l fè yon ti kwit. Kounya, mete yon ti dlo. Mete yon ti dlo. Mwen kwè se 3 ti bò dlo m pral mete. Sa depann de pou konbyen moun w ap kwit diri an. Sa depann de konbyen, you know, konbyen diri ou vle fè. Si w ap fè diri pou kèlke jou. Mwen menm m t ap fè anpil diri, jis pou m genyen pou kèlke jou. So mwen te mete 3 ti bagay dlo. 3 ti bagay dlo. Mwen pa vrèman mezire l, mwen jis eyeball it. Kounye a, sa se magi djondjon an. Isit la, se vrèman difisil pou nou jwenn bon djondjon nou gen Ayiti an. So, lè m pa jwenn li, m achte magi djondjon an, ki fèt avèk bon djondjon. Epi mwen mete, mwen kraze li, mete l nan dlo a. Mwen renmen pou dlo djondjon m vrèman nwa, paske m pa renmen lè diri an parèt on ti nwa. Mwen renmen pou li vrèman nwa, tankou diri an nwa. Tankou se bon djondjon m te mete ladan l. So, mwen mete 3 magi, paske lè m mete youn oubyen de, li pa ban m koulè m ap chèche a. Li pa bay diri an koulè m ap chèche a. So, mwen mete 3 magi. 3 magi djondjon. Kounye a, m ap kite l bouyi pou magi an kapab bagay. Epi, mwen mete epis. That's complete seasoning ke mwen mete ladan. Epis sa, se yon epis mwen renmen vrèman anpil. Sa se brown sugar chipotle. Mwen mete l. Si nou vle mete, actually, m ap eseye jwenn epis yo, epi m ap mete yo anba videyo a pou nou kapab achte yo si nou vle. Epi m mete yon ti sèl, yon ti pinch sèl. M pa mete anpil. Men ou vle mete ase sizonman pou diri an kapab gen bon ti sèl. So, sa mwen konn fè, pliske diri an pa gen sèl ladan l deja, mwen konn mete anpil seasoning nan dlo an pou depi, kòman ankò, sa se garlic salt mwen mete avèk parsley. But pou mwen mete, pou dlo an gen yon ti gou sale. Pa twò sale non, depase, but pou yon ti gou sale, tankou sizonman yo vrèman fò ladan. Sa se parsley. Parsley, m kwè se pèsi. M kwè se pèsi an kreyòl. Mete pèsi ladan li. Kounye a, m pral mete pwav. Pwav se black pepper in English. Kounye a, m pral mete yon ti piman. Piman seche. M renmen manje pike. Mwen, pa twò pike pou pa kapab manje manje a non, but m renmen pran ti gou piman m ladan. That's oregano. M pa konn kòman yo di oregano in Creole. Wè, malgre m mete piman seche a, m mete yon piman ladan epi m kraze piman. Men piman sa, m pa ka vrèman konprann yo paske gen de lè mwen jis mete piman ladan, m pa kraze l. Gen de lè m kraze l, li pike, gen de lè m pa kraze l, li pike, gen dwa piman jòn li pike, gen dwa li vè li pike. So, you never know avèk piman sa yo. Gen dwa mwen menm ki pa konn chwazi piman, m pa konnen. Men, si mwen fin kite l bouyi epi mwen wè ke li pa pike, then mwen mete lòt piman ladan. E se konsa m toujou jwenn ti gou piman m ap chèche a. Kounye a, ou kite dlo bouyi, byen bouyi. Pa bliye goute l pou konnen si li gen ase sèl. Kounye a, mwen wè ke l pa gen ase sèl, m ap mete on ti epis ladan l. Men epis sa li gen sèl ladan l. Li pa gen twòp sèl, but li gen yon ti sèl. Li gen yon un peu de tout ladan l. Kounye a, pandan dlo m ap bouyi, m pral lave diri m. M pral lave diri m. There you go. M mete yon ti dlo ladan li. Ki moun ki toujou lave diri? Mwen menm se konsa m leve, m leve avèk grann mwen, epi bann ki te lakay lan toujou ap lave diri yo. So, se konsa m leve, m leve avèk lave diri m. So, menm si mwen gen Ayisyen kounye a ki an Amerika, yo pa lave diri yo ankò. Men mwen menm toujou kenbe sa, m toujou lave diri m. Paske m toujou di, ou pa janm konnen. So, m toujou lave diri m 2 ou 3 fwa. 2 ou 3 fwa. M lave li, mete yon ti dlo ladan l, fwote l, m prije l. Ah, sa w vle di, sa w vle panse. M fè tout. Kounye a, m pral jete ti dlo a. Pou mwen menm, dlo blan, se dlo sal. E poutan manti. Ok, la mwen kwè m te jis lave li 2 fwa. Kounye a, m pral mete diri a nan dlo a. Mete diri w, mete diri w, madanm, mete diri w. Wè kòman dlo a nwa. M renmen wè dlo a konsa. Si dlo a pa nwa konsa, ah, m p ap santi m byen. Epi lè m fin fè li, n ap wè kòman diri a sòti. Diri a sòti byen nwa, tankou se vrè djondjon m mete ladan. Lè sa m t ap fè di zuzu, m te vle itilize kiyè pou m mete diri an. Men sometimes mwen jis fè l avèk men m. M kwè ke men m gwo ase pou m ranmase anpil diri, epi m jis mete ladan. Men lè n ap fè l avèk men nou, fòk nou fè atansyon pou nou pa boule. M kwè ke m t al pran rès ti diri an, m t al mete dlo ladan pou m kapab pran rès ti diri an, epi m pral mete l kounya, wi, wè. M fè rès la avèk men m kanmenm. M pa t nan zizi. Kounya, m sonje granmè m toujou ap di m ke lè m ap fè diri, fòk mwen make sure ke lè m mete kiyè a ladan l, pou l pa glise. Si l glise, l manke diri. Ah, m toujou fè sa men m pa janm konnen. M pa janm konnen vre. Se lè diri ap kwit, mwen konnen si l manke a si l pa manke. Si l pa manke, si dlo a m mete twòp dlo oubyen si m mete ase dlo. Men sa toujou rete, m toujou fè ti trik la, but m pa janm konnen poukisa vre. Èske nou konn konnen poukisa? Kisa nou chèche lè nou mete kiyè a nan dlo an? Kisa nou konn chèche pou nou wè èske gen anpil diri oubyen si gen mwens oubyen si se egzak? Kisa ki montre nou ke se egzak diri pou nou mete nan dlo a? Si nou konnen, fè m konnen. Bèl ti dlo sa kounye a ap bagay, ap bouyi. Sa. Sa se vyann nan sou lòt bò a k ap kuit toujou. Avan, lè m te fenk aprann ap kuit vyann, m te konn mete anpil dlo nan vyann nan epi m jis tann vyann nan jis, you know, bwè dlo an oubyen seche dlo an. Men kounye a m pa fè sa ankò paske anpil vyann yo rann dlo, you know, grès yo vin tounen lwil, you know, yo rann dlo. So mwen jis mete on ti tak dlo avèk epis lan, jis pou li kapab vrèman kuit nan epis lan epi pou dlo vyann nan menm kapab rantre. Ou wè, kounye a si w ap gade lòt bò a, li kòmanse seche, dlo a kòmanse seche. M pa konn si nou kapab wè l vrèman, but m ap gade vyann nan. M fenk sot dekouvri l. Kounye a, mwen te rache zonyon avèk rès bell pepper a, piman dous lan, epi m mete ladan. Avèk menm dlo a, mwen fè sòs lan. M pa, yeah, m pa nan retire vyann, then mete dlo, mete pat tomat. M pa renmen itilize pat tomat anyways. M pa konnen, pou mwen menm m pa renmen l. M pa renmen pran gou pat tomat lan lè m ap manje. M pa renmen li. Li pa gen bon gou pou mwen. Kounye a m mete yon ti bè. On ti bè, on ti bè. Kounye a sa m ap fè la? Dlo diri m ap bouyi. Oh, m rache tomat. M renmen rache tomat mete nan sòs lan. Paske se avèk tomat lan mwen fè sòs lan. Ou konnen gen moun ki itilize pat tomat, oubyen gen moun ki itilize ragou. M konn itilize ragou tou. Ragou an, si nou pa konn sa l ye, se yon sòs de tomat yo fè pou mete nan sòs, pou mete, se kòmsi se pat tomat li ye, but se jis, li pa yon pat, li yon sòs. But mwen menm, pli souvan m itilize tomat, m jis rache tomat lan piti, epi mwen mete l nan dlo vyann nan, epi li kuit, lè l kuit, li vin tounen yon sòs. Ou pa, si ou, sa depann de jan ou koupe l. Si ou koupe li piti, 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 ou p ap menm wè tomat lan nan sòs la. Men si ou koupe l jan m koupe l lan, w ap wè yon ti kras nan tomat lan nan sòs la. Kounye a w ap retire vyann nan. Usually, m pa konn poukisa m retire vyann nan kounye a, but usually m pa retire vyann nan. Twòp, twòp traka. Genlè m te bezwen fè ti zuzu pou videyo a. Men, m pa retire vyann nan lè m ap fè sòs. Mwen jis kite tomat lan kuit, epi mete zonyon, bagay sa yo, epi avèk dlo vyann nan dò. M pa retire dlo vyann nan, m pa jete dlo vyann nan. Epi mwen mete yon ti dlo tou piti, jis pou l kapab bay anpil sòs. I mean, pa anpil sòs, 'cause mwen pa manje sòs. E lòt moun lan kay lan ki manje sòs, but m pa manje sòs. Oh, jiska prezan m poko kouvri diri m toujou. Ah, Alex. Ah, e sa m konnen. M manke bliye kouvri diri a wi. Kounye a m kouvri diri. Oh, kounye a nou kapab wè l pi byen la. pi byen. Bear with me, guys. I'm new to this, so next time I'll try to, like, cut the video and put it, like, closer more so you guys can see. Moun ki pa konnen ki lè pou yo kouvri diri yo, lè w kouvri diri an, se lè dlo a kòmanse seche. Lè w kapab wè diri avèk pwa yo, then ou desann diri an, epi w kouvri l. Men si w kouvri l, si w desann dife anba diri an epi w kouvri l, ou wè diri an poko kuit, sa m konn fè, m konn pran papye aliminyòm, m mete l anndan chodyè a, epi mwen kouvri l. So, chodyè a kenbe tout chalè an. So, m pa bezwen mete lòt dlo, paske lè w mete lòt dlo, pou mete lòt dlo, fòk ou al bouyi dlo a pou l cho, mete ti sèl ladan l, ti magi, pou diri an pa gen gou frèt. Men, m pa nan fè tout bagay konsa. Lè m wè l pa kapab kuit, epi dlo a prèske seche nèt, sa m fè, mwen kouvri l avèk yon ti papye aliminyòm, epi mwen kouvri l avèk kouvèti chodyè. Konsa, pa gen lè k ap sòti nan chodyè a ditou. Epi, sòs lan, m sot mete yon ti dlo. Jan w wè a, m mete ti dlo a tou piti. Men ti vyann nan, men ti vyann nan. Wè koulè diri a? Wè koulè diri an? Vrèman nwa. Vrèman nwa. Epi sòs lan pa dlo. You know, sòs lan byen kole avèk vyann nan. Gade ti zonyon yo. Ou, bèl bagay. E li te bon. Mèsi pou videyo a nou wè jodi an. Mèsi anpil. À la prochaine. Bye.